Byenvini ankò sou chanèl la e nou konnen deja ke non pa m se Bray. E bon, kòm dabitid, nou toujou fè videyo pou nou montre ke kisa ke nou wè ki kapab pase nan kisa ke nou ap atann pou semèn k ap antre a. Nou konnen deja, fòk nou kòmanse avèk DXY. Ok, n ap kòmanse avèk DXY ki se dollar index lan. E ke se premye bagay pou nou gade avan ke nou gade pair yo, sitou moun ki pair, sitou moun ki trade pair majè yo. Lè m di pair majè, pair majè, m ap pale de, an fèt, pair ki gen dola ameriken ladan yo, Euro USD, GBP USD, etc. Ok? So, kisa mwen menm mwen wè nan DXY? So, DXY fè yon mouvman ke nou te atann avè l e ke nou te di ke li te gen pou l monte pi wo. Ok, bon. La, nou gen dwa wè ke nou still nan zòn sa la. Ok? DXY still nan zòn sa e ke nou poko vrèman konnen kisa ke li ap fè. Ok? Nou just rete pou nou tann pou nou wè kisa l ap fè. Men, pou daily aspè an, sou aspè daily an, nou te di ke li pwobab anpil pou market lan monte pi wo. Poukisa? Paske la, market lan te vin kreye yon pattern de likidite. E ki di pattern de likidite di mache a gen yon potansyèl pou l monte pi wo. Ok, sa se likidite ki te la ke market lan monte vin pran. Kounye a, kisa nou ap tann? Etan done ke nou nan yon gwo zòn weekly, nan yon gwo zòn weekly, e ke si m ap filtre l, l ap ban nou de zòn, l ap ban nou zòn sa la ki la, ok, l ap ban nou supply sa ki la, epi l ap ban nou ti supply sa ki la. Sa se si m ap senplifye l, si m ap senplifye zòn nan pou l pa parèt twò, twò, twò gwo, ok. Bon, jan nou ka wè, market lan gentan rive nan zòn sa, ok. Donk, etan done ke la, nou nan yon gwo, gwo zòn weekly, li vrèman enpòtan pou nou konnen kisa market la ap fè. Paske premye bagay m gen nan tèt mwen, se ke bouji sa ki la, paske la nou gen yon market ki bullish, ok, nan daily nou gen yon market ki bullish, e ke bouji sa ki la, e ke m vle wè market lan retounen sou li, ok, m vle wè market lan retounen nan area sa. M vle market lan tounen la. Men kounye a la, sonje ke m nan gwo zòn weekly. Donk, weekly, se yon time frame ki bokou pli gran ke daily. Donk la, lè market lan ap rive nan area sa, pa egzanp, fò m pran lapensèt pou m konnen si se pa yon break l ap fè, ok, pou l fè sa, then pou l switch. Men la ankò, li pral mande pou nou gade aspè fondamantal lan. Fòk nou fè analiz fondamantal nou pou nou gade news, et cetera, pou nou konnen èske vrèman li pwobab, li posib pou DXY fè yon potansyèl reverse nan area sa, ok? Men teknikman palan, nou nan yon zòn weekly la, e ke sa se yon logical area, ok? Sa se yon logical area e ke m vle market lan retounen nan zòn sa pou swa li montre m signe de bearishness, ok? Li kase zòn sa, li ale, men an menm tan tou, si ke li rive ladan, li ban m siy ke li pwobab pou l kontinye monte, ok? Donk, ki p ap deranje m pou l kontinye monte, ok? Men sa, gon pakèt faktè ankò pou nou mete an kont. E kounye a la, si ke l ap monte, se ke l ap kase zòn sa, ki kote nou wè ke l kapab retounen? An fèt, la gen yon gap. La gen yon gap ki poko, bon, m pa ka di ki poko konble, men lè market lan kite jan de zòn sa yo konsa, le pli souvan li tounen ladan yo. Ok? Sèt, li fè yon retest ladan, men le pli souvan market lan li vin tounen ladan yo, ok? Epi la tou, nou genyen yon zòn de supply ke nou ka rele sa la, ok? Nou ka rele sa yon zòn de supply ki la a tou, ke market lan li pwobab pou l reach li, ok? Men tout sa, li pral mande pou nou gade kisa market la ap fè pou nou pa pran bagay yo a la volée, ok? Donk, se de bagay ki plis nan tèt mwen. Se wè market lan rive la, li ban m signe de bullishness epi l monte, oubyen l rive la, l kase zòn sa tou, li desann. Sa yo reste à venir. Sa se an daily. N ap pase an H4. An H4, kounye a, kisa nou wè? Kisa nou wè an H4? Bon, menm zòn te mete an daily la, l vrèman konfliye avèk bouji sa. E si n ap gade pou nou wè, se bouji sa ki vrèman fè yon grand enpilsyon ki fè market lan al break zòn sa. Donk, an H4, nou bullish. Ok? Nou bullish, osito ke market lan kase zòn sa la, nou pase bullish nan H4. Ok? Nou pase bullish nan H4. E ke kounya la, kisa n ap tann? N ap tann market lan kòmanse retrase pou nou ka plase fib nou, paske nou poko ka trase fib nou la. Poukisa? Paske sèt market lan monte jiska la, men pa gen di l p ap monte yon ti jan pi wo, nou poko ka plase fib nou. Men, si market lan, se la vrèman l t ap rejte, li t ap vrèman bon pou nou wè ke si n ap pran tout mouvman sa, de la a la, ok. Donk, menm zòn ke m te wè nan daily an, wè li konfliye, zòn sa, an fèt, bouji sa ke m vrèman renmen, si m ap mete l, m ap mete l la, ki vrèman konfliye ansanm avèk zòn sa yo. Donk, la se yon vrèman zòn ke nou kapab atann ke market lan kapab vini pou l vini, pou l monte ankò, ok? Men sa reste à venir, sonje ke nou reject nan zòn weekly, ok? E ke la ankò, sa pase, la te gen likidite ke market lan, li vini, li pran yo, but la ankò li rekreye likidite, e ke l pase monte. Nou pa p rete twòp, n ap pase an H1. An H1, kijan sa ye? An H1, nou bullish toujou. Nou bullish toujou an H1. Nou bullish toujou nan H1, ok? Nou bullish toujou nan H1. Men la, market lan sanse ap kreye yon sòt de varyans, ok? La market la ap kreye yon varyasyon de mache. Yon varyasyon de mache, se lè market lan l ap yenyen kò l, jan moun yo konn di an, e ke la tou li kreye likidite, ok? Donk, kounya la, sonje ke market lan li reyaji nan yon zòn weekly. Donk, kounya la, li pwobab pou nou pran l a la vant, men kijan nou kapab pran l a la vant? Fòk market lan, an H1, fòk market lan omwen kase zòn sa yo. Fòk omwen market lan kase zòn sa yo, e ke li posib tou pou market lan fè yon reyaji sou sa, ok? Lè m di reyaji sou sa, pa pou l monte pi wo, m pral montre nou ki sa m wè, ki sa vizyon m wè. Se wè ke market lan bay mouvman sa, clean tout likidite yo, epi react la, epi desann nan zòn ke m ap chèche nan H4 la avèk nan daily an. Paske sonje H4 a daily yo pi fè efè sou mache an, ok? Yo pi opozan sou mache an pa rapò avèk H1, right? Donk, otomatikman ke market lan kase zòn sa yo, epi li ta kase zòn sa tou, li konfime nou ke l bearish. Men nan H1 la, market lan still bullish, ok? Market lan still bullish, right? So, n ap pase M15, paske nou konn se konsa nou fè bagay yo, ok? N ap pase M15, nou wè ke menm liy nou te trase nan H1, li tou tonbe egzakteman menm jan nan M15. Donk la, nan M15, market lan yon ti jan parèt yon lòt jan, ok? La market lan parèt yon lòt jan, kote ke la, nou te gen yon gap ki te la, te gen yon gap ki te nan area sa, e ke kisa market lan fè? Market lan, li tounen ladan, li konble tout gap lan, epi l monte. E ke nan monte an la, market lan, bon, ki bullish bien sûr, e ke la, li vin kreye sa yo rele yon demand an M15, ok? Li kreye yon demand an M15, ok? Men èske se sèl demand sa nou gen? Non. Nou gen osi demand sa nan M15. Ok? Nou gen demand sa nan M15. Epi bon, nou gen yon demand M15 ki konfliye a zòn H1 an. An M15, kounye a, kisa n ap tann? Mwen menm pèsonèlman, a tit pèsonèl, sa k t ap vrèman bon si w wè market lan kase zòn sa. Si w wè market lan kase zòn sa a, ok, pou l reyaji, pou l retounen la ankò, pou l kontinye desann, si ke l ap pase bearish. Ok? Donk, toutotan ke market lan pa kase zòn sa a, li poko bearish pou mwen. E sitou la, gen yon demand ki poko mitige. Ok? Gen yon demand ki poko mitige. Ok? Menm si nou wè market lan tounen la, mwen menm m konsidere l mitige lè market lan omwen tounen sou li a 50%, swa tout bouji a oubyen 50% kò bouji a. E sa ki pa fèt lan. Ok? Sa ki pa fèt lan, donk, e m pa ka konsidere l kòm market lan retounen sou li, kòm mitigate deja. Ok? Donk la, vrèman sa n kapab atann DXY, si market lan vrèman ap pase bearish pou l break zòn sa, pou l react la, pou l desann. Men an menm tan tou, sonje ke nou gon gwo zòn weekly la, èske pa gen yon potansyèl zòn ladan ke market lan gen dwa al chèche avan ke li monte. Ok? Sonje ke se yon zòn m te mete an weekly, men m pa janm gade ankò pou m wè ki sa k ap pase ladan. Ok? M te idantifye gap lan. Ok? M te idantifye gap lan, men apre sa, m pa chèche sa k ap pase ladan. Ok? Bon, liy ke nou te mete gap lan, nou wè li konfliye egzakteman avèk yon zòn de supply. Ok? Yon zòn supply e ki poko mitige. Donk la, nou gen yon zòn supply ki poko mitige e nou gen yon vrè gap la tou. Poukisa yon vrè gap? Paske gap sa market lan, lè market lan kreye gap sa la, li fè yon ti retounen sou li. But cert, li kreye yon supply, li pwobab pou market lan vin chèche, si li pa vin, li gentan vin chèche l deja. Ok, men vrè gap nou genyen an se la. Paske la, gap sa market lan poko retounen ladan ditou. Donk kounye a, kijan nou pral itilize zòn sa yo? Nou pral itilize zòn sa yo kòm agenda. Ok, lè m di agenda, zòn sa yo. Lè m di agenda, si ke nan H4 oubyen nan H1, market lan vrèman vre, li pase bearish, li vin nan zòn sa yo, ebyen, e ke lè market lan rive la, li ba nou sin ke l prale bullish, ebyen, zòn sa yo, y ap target nou. Zòn sa yo, y ap target nou, ok? Paske la, se de zòn ke vrèman pou market lan al chèche. Sitou dezyèm gap sa ke nou fèk chèche an, ok? Men kounye a, èske se sa sèlman ki ka fèt? Non. E pa sa sèlman ki ka fèt, paske an daily, market lan, an daily, li pwobab tou ke market lan, li kase zòn sa la pou l pase bearish. Se vre ke zòn sa la, de bouji sa yo, yo te vin pran likidite ki te la, men yo kreye likidite ankò. Donk li pwobab vre yon market lan fè yon ti desann pi ba pou l react. Ok, pou l react. E ke pou l vin chèche zòn sa ki poko vrèman mitige avan ke li monte pi wo. Ok, se fezab. Se fezab, bon, m pa mete kare paske se pa zòn m ap itilize kounya, m just mete yon liy. Ok, donk se osi fezab. Donk, sa reste à voir, ok? Donk, kounya la, n ap pase nan Euro USD. Euro USD, nou konnen ki, jan m toujou di ki se lèt a sitwon avèk DXY. Dayè, se sèl pair mwen trade pou kounya la. Bon, byen ke m pral, m kòmanse backtester lòt pair, et cetera, tankou gold, tankou GBP USD, pou m wè sa yo bay, tankou USD, US 30, right? So, Euro USD, an weekly, kijan nou wè l? Nou wè ke la, market lan, li react sou zòn. Ki react sou zòn sa lontan. Men kounya la, gon bagay pou nou wè. Gon bagay pou nou wè, gon mesaj kòmsi market lan voye la. Lè market lan rive nan zòn sa, li react. Li react. E apre reaction, apre reaction sa, sorry guys si pafwa m ap melanje mo anglè. Apre reaction sa, m te dwe wè sin bullishness. Lè m di sin bullishness, m te dwe wè market lan ban m jan de bouji, wè de bouji sa yo, m te dwe wè sa konsa fèt nan area sa. M pa wè l fèt, but m wè sa fèt. Sa se toujou yon sin de rejection. But apre rejection sa, market lan pa ban m pyès sin ankò ke l vle monte. Okontrè, la li ba nou yon sin ke l vle desann. Ok? De bouji sa yo, de bouji sa yo, si m ap desann nan lower time frame, n ap wè ke, ok, se kote market lan, li pase bearish. Ok? Se egzakteman sa. Ok? La, market lan, li fè yon chute pou l pase bearish. Donk, kounya la, sa m ap di tèt mwen, se ke nan DXY, sonje m te di nan DXY, kisa n ap tann? N ap tann market lan wè kisa pou l fè. Market lan, n ap tann pou nou wè kisa market lan fè nan area sa, pou li swa break, pou nou al chèche yon acha nan zòn sa, jan m sot di talè, pou l monte pi wo, ou dimwens pou l kase rive nan area sa. Men nan opinyon pa m, m pa kwè ke market la ap monte. An fèt, m ap pale de USD kounya. Nan, pou Euro USD, m pa kwè ke market la ap monte kounya. M pa wè pyès sin la ki montre sa. Petèt la se yon reakimilasyon k ap fèt, men jiska dat, nou pa vrèman ka konfime anyen. An fèt, an weekly, m ap byen pale, an weekly. Ok? E sa ke nou wè la, se ke la, market lan li ba nou yon sin de bearishness. Ok? La, market lan ba nou yon sin de bearishness. Avèk de bouji sa yo, market lan ba yon sin. M pa vle wè sa nan zòn sa. Se jan de mouvman m pa vle wè la. Jan de mouvman sa wè l fè a, m pa vle wè l la. Si ke m te, pou m ta rasire m, se yon mouvman konsa m ta sipoze wè. Ou di mwens, lè yon semèn ke l te vin fè rejeksyon an, m te dwe wè li ban m mouvman sa, ok? Yon engulfing, yon bouji ki monte, ok? Donk, la, nou rete pou nou konprann sa market la fè, men kounye a n ap pase an daily. Lè nou pase an daily, kisa nou wè? Lè nou pase an daily, kisa nou wè? An daily nou toujou bearish, right? An daily nou toujou bearish, e nou te toujou, toujou bearish, e ke mache a te react sou zòn sa, ok? Se de zòn ke nou te mete deja nan plizyè analiz ke nou fè. Ok? Se zòn sa ke m te mete avèk zòn sa, pou moun ki sou chanèl Telegram mwen yo. Ok? Donk, premye a, se ouvèti, se ouvèti bouji a. Dezyèm nan, se 50% bouji a. Ok? Se de zòn ke m te ap chèche e ke market lan li reyaji ladan yo egzakteman. Men kounye a, lè l reyaji ladan, kisa m wè? Li ban m mouvman sa. Se egzakteman jan de mouvman m bezwen ki pou konfime m ke market lan, l ap prale bearish. Men kounye a la, li pa janm retounen nan area sa, sa ki ban m pwoblèm. Paske m ap pretann li tounen nan area sa, li pa janm retounen. E jiska mentnan, se yon zòn ke m gen nan tèt, ok? Se yon zòn ke m oblije, m toujou gen nan tèt mwen ke market lan ap vini pou l rive la, pou l retest. M te vle l tou retest, but èske li p ap vin retest? Yep, li kapab vin retest. Kote ke kounye a la, pou l vin retest la, fòk market lan kase zòn sa. Fòk market lan vin pran likidite ki nan zòn sa yo. Paske m pral eksplike nou yon pyèj ke market lan souvan fè. Lè ke market lan fin fè jan de mouvman sa, li bay reyaksyon sa, e ke lè sa la, kounye a la, mouvman sa, li pa kase zòn sa, li pa pran likidite ki la yo, anpil fwa, market lan tou reverse. Poukisa? Paske m pral eksplike nou trè byen. Si ke nou gen yon market ki bearish, ok? Sa se te high nou, sa se low, sa se high nou. Donk la, pwen sa sipoze al kreye low la. Donk si market lan gen difikilte pou l kreye low sa la, pou gen difikilte pou l kreye low sa, e pou gen dwa wè market lan ki sa l fè, li reject. Depi l pa gen kapasite pou l kreye lòt low a, gen anpil fwa li reject. Sa se yon pyèj. Donk, kisa n ap tann mwen menm? M ap tann ke market lan pran zòn sa. M bezwen wè market lan pran zòn sa. Otomatikman ke market lan li target zòn sa, kounye a m pral gen plizyè zòn nan tèt mwen. M pral non sèlman gen bouji sa ki la ke m vrèman ap tann, m vrèman vle wè market, m vrèman vle wè market lan vin nan zòn sa pou l kontinye chite. Menm jan nan DXY, m bezwen l vin nan zòn sa, se envès lan, nan zòn sa, ebyen se menm jan nan EURUSD m bezwen wè l vin nan zòn sa. Men EURUSD ankò, li gate bagay la nan menm paske la nou gen yon zòn ki, nou gen yon gap, ok? Menm si market lan fon ti retounen ladan, men la still toujou gen yon gap, ok? Donk, n ap pase an 4 è, pou pa gen twòp liy, m ap efase sa, m ap efase sa, paske market lan te deja react ladan yo, epi kounye a m ap ajoute sa, ok? Ok, mwen mete sa la. Mwen mete sa la. Ok. Donk kounye a la gen de kote m ap tann market lan react. Se la, se la. Ok. Sa, ban m mete, sa m konn mete pou gap yo. Ok. M efase sa. Ok. So, kounye a la, nou prale nan H4. Nan H4, kisa nou wè? Nan H4, market lan bearish. Right? Nan H4, market lan bearish. So, menm sa m t ap eksplike nou talè a, nou gen dwa wè ke market lan li fè l la. Kisa k pase? Nou wè ke market lan, li te kontinye bearish. Sèt, low, ok, high, high sa pa ka kreye yon nouvo low a, si l ap kenbe bearishness lan. Ebyen, kisa k pase? Market lan li vin pran high sa. Donk, si pou market lan kenbe bearish lan, m pa vle wè l vin pran high sa. Ok? Donk, si l pa ka kreye low sa tou, li reject, li vin pran high sa. Apre sa, li pase bullish. Apre sa, li pase bearish ankò. Right? Donk, an H4, kisa nou wè? An H4, nou gen yon market ki bearish. Nou gen yon market ki bearish avèk plizyè zòn e ki vrèman enpòtan. ke zòn sa ke nou wè l tou konfliye avèk yon supply, e ke zòn sa ke n ap chèche a tou, bon, e ki konfliye avèk yon, ki gen imbalance sou tèt li, la ankò gen yon supply, etsetera, etsetera. Men sa ki vrèman matter pou mwen la, m bezwen wè lendi, madi, market lan pran likidite, m vle market lan take low sa. Paske toutotan ke market lan pa pran low sa, lespri m pa an pè. M bezwen market lan pran low sa, m pral montre nou senaryo pafè ke m ap tann. Si w wè market lan pran low sa, ok, epi ban m ti mouvman sa yo la, epi monte, ok, epi swa reject la, oubyen reject la, ok, reject la. Bon, la gon pakèt bagay ki antre an kont, etsetera, etsetera, oubyen reject la. Se sa m ap plis ap chèche, men m vle wè market lan pran low sa. Low sa date depi 7 mas li fè l, donk on mwa gentan pase la, m bezwen wè l pran low sa pou libere lespri m, ki pou di m ke l ap kontinye bearishness la, ok? Donk kounye a n ap pase an H1, kisa nou wè nan H1? Nan H1, market lan ap sanse kreye yon sòt de varyans, menm jan nan DXY, l ap kreye yon varyans. Petèt apre varyans la, l ap chite pou l pran likidite yo, pou l kreye yon BOS M15, anfèt, yon BOS pou l monte an H1, ok? Epi nan M15, kounye a, kisa nou wè? Nan M15, Nan M15, market lan still bearish. Market lan still bearish. E a l'opposé de DXY tou, nou wè ke la nou gen yon supply M15. Ok. An menm tan tou la nou gen yon zòn M15. Ok. Donk, de zòn sa yo, se de zòn ke market lan pwobab pou l react ladan, swa nan zòn sa oubyen nan zòn sa. Si l kase de zòn sa yo, se ke l ap pase bullish nan M15, e ke sa vle di tou petèt ke l pa pral chèche likidite sa ke m ap tann anba. Li gen dwa break e ke l al react e ke l kontinye monte. Ok, donk, gen plizyè senaryo ki ka pase, m p ap plase pyès pozisyon kounya, m p ap plase anyen kounya, men m ba nou vizyon m sou mache a, kisa ke m ap tann market lan fè semèn sa ki pral antre a. So guys, m ba nou randevou nan lòt videyo, bye bye, à la prochaine.